Jodi a mwen pote pou ou kèk ti detay de Bedjine, kiyès li ye e kòman l fè devni moun li ye a ak anpil lòt enfo ou pat konnen de li. Men avan m al nan video a map envite w kite yon like kap vrèman fè n plezi e pa bliye abòne ak chanèl la pou w pa rate okenn lòt video nap lage paske nan moman yo la nou vrèman aktif kap enfòme w de tout atis ak anpil lòt dekouvèt ou pat konnen. Rale ti chèz ou chita byen ba pou n al dekouvri l ansanm. Nou pap pale anpil, ann ale nan video a. Kiyès ki Bedjine lan? Marie Bedjine Love David ki se vrè non l nou rekonèt sou non atis li ki se Bedjine ki fèt Kwadèmisyon a Pòtoprens pandan m ap anrejistre videyo sa ki gen 22 lane. Lè Bedjine t ap grandi li te kòmanse ap chante anviwon de 15 a 16 zan. Men paran l pa t dakò paske fanmi l se te kretyen e osi se lekòl yo te mete l. Sa te rann Bedjine te kòmanse ap pran anpil baton nan men paran l pou mizik. Malgre paran l pa t dakò li te oblije ap frekante kèk estidyo bò lakay li, men pou l te ale ladan yo li te akonpanye de 2 frè l yon fason pou paran l pa t mete l cho. Men paran l pa t pre nan presyon sa yo, chak fwa yo pati kou yo rantre yo te met tou lè 3 sou baton. Lè paran Bedjine te wè ke vrèman Bedjine pa t deside bay vag ak sa l te renmen an, yo te oblije kite l fè chwa l ki koz nou te vin gen bèl atis sa a pou kounya. Anpil nan nou ka remake se kounya Bedjine kòmanse ap pran popilarite men m pap ba nou manti, Bedjine la yon bèl ti moman e depi lontan li te konn ap fè mizik. Jan Bedjine te di l la, youn nan bagay ki te make l anpil nan lavi l se te yon moun ki te vle jwe 2 wòl nan karyè l ki se manadjè e envestisè, ki te mete l an preparasyon pou te sòti yon mizik Nwèl, men se te yon mwa desanm kote moun sa te fin mennen l achte tout bagay yo t ap bezwen pou videyo a aprè li pa t janm wè moun sa ankò. Brèf, Bedjine ta pral kòmanse ak karyè mizikal li an 2016 kote l te sòti yon bèl mizik an kolaborasyon ak Fantom e Mathias ki te titre Prezantasyon Alèkile. Mizik sa te rive sou anpil moun pou jan yo t ap dekante istwa a, m p ap ba nou manti gen yon epòk se konsa bagay yo te ye, se paran ki te konn chwazi pou pitit. Pou jan Bedjine te byen pase sou mizik sa, nou ta pral rejwenn li sou yon lòt kolaborasyon ak Fantom ankò kote yo ta pral sòti yon lòt gwo bout mizik ankò ki te titre Lèt de Blam. Aprè 2 mizik sa yo, Bedjine te kòmanse jwenn plis popilarite e anpil moun te kòmanse ap pale de li san kontwole lòt mizik li te sòti ak Best Joe a ki te titre M Santi M Renmen w. Kote anpil nan nou ta pral dekouvri bèl atis sa a se sou mizik Fo Pwomès feat Kadilak la ki ta pral rive sou anpil moun, m pap ba nou manti ki te fè anpil pale anpil, aprè mizik sa a Roody Roodboy te sòti youn dèyè l touswit ki te titre Rest in Peace. Kadilak te menm di se Fo Pwomès Roody te kopye ki te koz li te sòti Rest in Peace. Ou menm kap gade videyo sa a map tann avi paw nan espas kòmantè a pou dim èske se vre sa Kadilak di a èske se vre Roody Roodboy te kopye Fo Pwomès vre. Si w ta vle konn kiyès ki Roody Roodboy la tou klike sou ti i sa a pou ki moute a oubyen map kite yo nan fen videyo a pou nou pou n ka aprann plis de atis nou yo. Brèf, aprè Bedjine te estime ke l kòmanse gen yon gwo popilarite dèyè l li te deside lage kèk mizik an solo ki te rive sou anpil nan nou ankò ki se Va-t'en Bébé ak Kitanago. 2 mizik sa yo lè w adisyone vi tou lè 2 fè yo prèske depase 2 milyon vi globalman sou YouTube pandan map record videyo sa. Aprè 2 mizik sa yo Bedjine ta pral sòti yon lòt mizik ankò ak Kadilak ki titre Pou ki n te marye. M pap ba nou manti, m pa menm bezwen pale nou de li paske nou konn ki ravaj mizik sa fè. Videyo mizik sa fè plis ke 6 milyon vi sou YouTube nan on mwa. Bedjine ta pral fè anpil fan renmen n pou fason l abiye, menm nou menm si n ap remake, nou ka wè sa depi nan videyo Pou ki n te marye a. Pou jan Bedjine fè bagay yo, yo te menm mande l si l pa gen mennaj, li te reponn byen rapid, li te di non, li jis yon moun ki sèl nan moman yo la. E osi lè l ap jwe nou kapab wè li se yon fanm ki pa kache kò l ditou. Gen moun ki di pou jan Bedjine ap abiye li pa bon paske se nan yon fanmi kretyen li leve oubyen èske fanmi l pa janm gad videyo ak foto l ap fè yo. Opinyon pa m sou dosye sa a m pa ka pot okenn avi paske m pa vrèman konn vi pèsonèl atis la, èske l byen fè l ou pa. Men ou menm k ap gade videyo sa a m ap tann avi pa w nan espas kòmantè a pou di m èske w renmen jan Bedjine abiye a oubyen ou pa renmen l. Si w konnen gen bagay ki plis enpòtan de Bedjine nou pa mete ou ka ajoute l nan espas kòmantè a pou nou pou lòt moun ka aprann plis de atis ayisyèn nou. Ebyen se la nou mete fen ak videyo a, kite yon like si w apresye travay nap fè a e pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate okenn lòt videyo nap lage paske m pap ba nou manti pou moman yo la nou vrèman gen videyo nap pote pou ou. Baww na wè pou yon lòt videyo sou menm kanal sa.